nou nan biznis ou nan mache 2000, kote ke nou wè foto w k ap sikile, kote yo di w konsa ke ou se yon danje pou popilasyon an, ou se yon antèn pou bandi. Pale avèk nou, di nou kòman sa ye, epi prezante w, di kiyès ou ye. Mwen di bonjou, bonswa a chak grenn moun ki gen chans k ap tande m, k ap gade m. Ok. Non pa m se Madam Irma Alzeme Sainvil. Mwen pran nesans Jeremi. Men nan zòn ke m leve, mwen leve nan yon zòn defavorize. Mwen fèt nan yon fanmi pòv, trè pòv. Nan zòn ke m leve se Solino. Manman m nan Solino se yon moun ki trè popilè. Se machann soup, li fè soup pou l vann. Ok. Mwen menm, kiyès mwen ye? Pou m vini yon moun nan sosyete a, kisa m te konn fè? Moun ki konnen m, moun ke m leve ansanm avè yo, a la minit ou di yo Irma, y ap eksplike w, y ap di w men kiyès li ye. Irma se yon ti fanm konbatant, yon timoun ki renmen biznis. Depi m piti m lekòl, se biznis mwen fè pou m degaje m. Paske mwen menm se timoun ki tèlman gen ògèy, paran m kanpe lekòl avè m an twazyèm segondè, mwen menm, kisa m te fè pou m kontinye pouse tèt mwen lekòl? Mwen achte gaz, mwen vann pap padap, mwen vann chabon, mwen vann dlo pou m te kapab kontinye ale lekòl pou m fòme tèt mwen. Soti m fin fè etid klasik mwen, mwen pouse tèt mwen, m fin tèmine, m antre nan inivèsite, menm kout baton, se sou Dèlma. Mwen gen anpil tan m ap vann Dèlma, mwen trè popilè sou Dèlma. Yo konnen m. E mwen vann, m ap kouri pou meri. M konn sot nan meri, m al lekòl maten, m vin vann aprè midi sou Dèlma. Mwen konn sot nan meri pou 1, pou 2, m depoze machandiz la atè. Lameri pran l, m al pran l. M bay lajan, lè m vin ansanm avè l ankò pandan m ap depoze l yon lòt pran l. M pase anpil, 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 anpil mizè avan m resi rive jwenn yon ti espas nan mache pou m te ka degaje m, pou m te sispann kouri devan meri pase mizè. Epi, Bondye wè mizè m t ap pase nan lari a, li leve m, li ban m yon ti pozisyon. Ki pozisyon? Nòmalman, men m pa kouri devan meri nan lari ankò, m chita pou m ka fè ti degaje m. Epi, se konsa, n ap avanse, n ap avanse. Pandan mwen nan jedi ki sot pase la, mwen m leve le maten, m resevwa yon mesaj sou telefòn mwen. E lè m al li l, mwen wè se direktè mache sa, kote ke m ap vann nan, ki voye yon mesaj ban mwen. Li di, Irma, kòman w ye? M di l anfòm. Li di, èske w gen pwoblèm a moun? M di m pa gen pwoblèm ak pèsòn, paske mwen se tout moun, tout moun. Mwen pa gen ènmi, ni m pa gen zanmi tou. M pa konnen m gen pèsòn anfas mwen, m pa gen. Li di, de tout fason, men sa m wè. Li voye foto a ban mwen, li di, men sa m wè, yo pibliye w. Yon moun ki voye l ban mwen, li di yo pibliye l sou yon gwoup, li menm li wè, li voye l ban mwen, mwen menm m gen pou m devwa m voye l ba ou tou. M di e vre? M tèlman sezi, m pran tranble. M ap imajine, m di wi, men m pa konnen m gen kont a moun, m pa gen ènmi, m pa gen pwoblèm a moun. Ki moun ki fè m travay sa? Ok? Epi lè m ap reflechi, m ap reflechi, kèt. Tout sa m gen pou m fè premyèman, m di, ban m pataje sou gwoup mache a, paske m konnen anndan mache kote m ye a, nou fòme yon fanmi, paske nou youn sipoze gen zye sou lòt. Mwen menm, sensèman, m pa t konnen kisa pou m fè. M di, ban m voye sou mache a, y a ban m yon ide, y a di m kisa pou m fè. Lè m pataje sou gwoup mache a, epi mache a gen moun k ap reyaji, yo di m, ebyen ale dcpj, al fè plent, fò w akonpanye de avoka pou w ale, wi, pale pou kò w. M di m pa prale avoka, paske m pa gen kòb pou m peye avoka, m pa gen biznis, sa m ap fè a, m p ap jwenn fon ladan pou m peye avoka, m prale pou kont mwen. E dcpj pou m al fè plent, m pral dcpj, efektivman, mwen rann mwen dcpj. Lè m rive dcpj, dcpj pale avè m, li pran doleyans lan nan men m. Epi se lè m rive dcpj, dcpj ap di m, èske mesye sa se mari w? M te avèk mari m, m di wi se mari mwen. Mwen marye avè l, m gen 2 pitit ansanm avè l. M ap viv a mari m, mari m pa ban m pwoblèm sa. Li di ou si e pa kèk fanm mari w genyen? M di non, mari m pa gen fanm. Ou pa t gen kèk nèg w ap koze tou, ou pa t dakò paske se jan de moun sa yo ki fè bagay sa yo. M di non. Li di enbyen ban m li, ban m fon lekti ankò. Li di an ok, ou se yon machann? M di byen si. Li di w ap vann nan mache 2000, ou gen anpil kliyan, ou vann chak jou, ou toujou vann? M di pa fòseman men tou Bondye toujou fè m gras m leve zewo paske si m soti nan lari a m pa leve zewo pitit mwen p ap manje, yo p ap al lekòl. Ok, m toujou, Bondye toujou fè m gras sa. M toujou leve yon zewo pou m al bay pitit mwen manje. Ok, bon yo a imajine ou wè jodi a m vin la m poko leve zewo. Kounye a la menm nan epi e wi se konsa. Epi lè m fin pale avèk dcpj epi l di ebyen ou pa fòk ou gran timoun fòk ou ka wè sa se yon konplo machann. Se yon machann ki fè w sa. Paske w ap imajine w, ou di tout kesyon m poze w di non, li di w fò w gran timoun fò w ka wè. Se la lespri m ap kòmanse pa ouvri, m ap wè ebyen vrèman vre gen dwa se yon machann ki fè m mechanste a. Men franchman m pa t ka m pa t ka kwè l. M pa t ka kwè l. Ou konprann? Kounye a la menm nan, li di, enben oke, ou konnen isi a nou la pou nou pran doleyans ou, nou pran de avè w, n ap eksplike w, men an ki ka nou remèt dokiman. Nou p ap ka ba ou yon dokiman pou akonpanye w non, ou prale nan sou komisarya, w ap di ke ou te vini nan BAF, dcpj, se nou menm ki refere w, ou mèt ale, eksplike sa, y ap ba ou yon, w ap fè plent lan, y ap ba w plent, tou sa. Efektivman, m te ale, mwen rann mwen nan yon komisarya. Efektivman, lè m rive, yo te delivre mwen dokiman an, ki se plent lan, mwen genyen li nan men m. Epi aprè m te fin fè sa, m te twouve li enpòtan. Tout zanmi m tout te konseye m, yo te di m fòk mwen pa sèlman, depi m fin regle o pwennvi legal mwen oke, e fòk mwen kapab pran medya tou. Epi m te eseye ale nan plizyè medya, m pale sou plizyè medya deja. Epi mwen twouve ke se pa t sifi. Paske mwen menm mwen te panse se te sèl sou yon gwoup. Epi m gen moun ki di m non, yo mete sou tout TikTok, mwen wè vye kòmantè negatif, mwen gen moun ki di e sou Facebook, mwen m di waw, genlè m pa t panse bagay la gen tout anplè sa, fò m kapab. Oh, sa vrèman choke ti frè m, manman m, papa m, bon, sa tèlman deranje m, mèsi pou kesyon an. Sa voye papi m lopital, anojou, papi m etène lopital paske sa te deranje l anpil, anpil, anpil. Sa pa t pòte l byen ditou. Anojou la, papa m lopital. Men si moun ki ta chwazi fè sa kòm yon mechanste li ta chwazi fè w, e moun sa m konnen ke li kapab ap pral gade videyo sa, kisa w t ap chwazi di l ou menm? Kisa m t ap di moun sa? M t ap di l, an nou pa fè sa. Pa kite ògèy, anbisyon, jalouzi, ok, pou ti monnen on moun ap fè, imajine w mete w nan plas yon malere, yon malerèz parèy ou ki vin degaje l, lefètke w ta wè l gon de twa kliyan de pli w, poutan biznis lan kòmande chak jou Bondye, depi w pa vann a maji, w ap vann a Bondye chak jou pou on moun, ou mèt kwè m. Paske gen jou m konn vin la m pa vann, m ale lakay mwen, men jou pou Bondye ban mwen an l pou mwen, yon jou pou chak moun. Ou pa sipoze fè l, paske lè w fè l konsa, fò w konnen gen yon bagay ki rele kama ki egziste. Paske lè w chwazi pran mwen menm, vizaj mwen, ou sal mwen konsa, ou vann mwen avèk yon popilasyon ki tèlman danjre, nan yon moman kote ke pèsonn moun pa epanye, nenpòt ti dosye yo mete sou ou sanble w, ou chwazi vann mwen kòm etan yon antèn de gang, kote yo jwenn mwen pou yo ban m bwa kale. Epi kòman w ap santi w pou wè vrèman vre, M ale, m pa antre lakay mwen, m mouri. Tandike m gen 2 pitit, m gen manman, m gen papa, m gen fanmi, tout yon popilasyon ki repoze sou ti biznis m ap fè a. On ti biznis ki pa menm evalye a 1 milyon de goud, on ti biznis, m pa ka bay pitit mwen manje diri ladan l. Paske si m te ka bay pitit mwen manje diri, chak jou fò l ta manje vyann, fò l ta bwè ji, m pa ka fè sa pou pitit mwen. M pa ka peye lekòl pou pitit mwen. Oke? Alò ou chwazi detwi vi m poutèt on 2 grenn kliyan paske m swa m vann oubyen ou pa vann. Mwen m t ap konseye moun nan, pa fè sa. Paske lè w fè mal, mete nan tèt ou kama egziste. E sa k fè, lè w gen responsablite, w gen pitit, lè w ta fè mal, fò w ta panse a demen. Paske m konnen kama tèlman egziste, li ka frape w jiska katriyèm jenerasyon. Fò w pa fè sa. Paske menm lè ou menm ou fin vann, ou fin achte, men panse avèk timoun ou ap kite dèyè a. M ta swete moun nan pa fè l, paske li pa bon. Li pa bon, li pa fè sans. Depi konbyen tan e w ap vann nan mache a? Nonb de tan ke mache a gen la, mwen gen nonb de tan la. Si mache a gen 7 an a 8 an, mwen gen nonb de tan sa la. Ke depi ouvèti mache a, ou menm ou la? Ya, mwen la depi ouvèti mache a, men m gen plis ke 15 an depi m ap vann sou Dèlma. Men, lè mache a te pran dife a, ou te fè anpil pèdans? Oh! Mèsi, sa fè plezi, mwen renmen sa. Ou wè lè mache sa boule? Foto sa, ou wè yo soti la, sa se yon foto lè medya yo te vini, yo t ap fè entèvyou, yo t ap poze kesyon, moun nan tire foto sa, epi l fè screenshot yo, ok. Menm foto sa, se mache a te boule, m pèdi tout afè m nèt, m pa t sove anyen. E ou wè anojou, se yon eskont, yon ponya m te pran pou m peye, pou m te kapab rebalanse. Paske lè moun nan itilize foto sa, paske mwen menm lè mache a te fè, w ap wè de men m anlè, m te di Bondye lavi m fini, kisa m pral fè? Men Bondye te di non. Menm lè m pa ka ba ou, men Bondye te mete yon moun sou wout mwen pou ban m yon ponya pou m ka rebalanse pou m vin la. Anojou m poko fin peye ponya. Chak pou m rebalanse, chak pou m peye ponya sa m pran, se yon lòt ponya m pran pou m peye l. Paske pa gen aktivite vre pou kòmsi pou ta vann pou antre kòb pou peye pou li. M di w, depi lè mache a te pran dife a gen plis ke 1 an m poko janm ka fin peye ponya m te pran pou li a. Chak pou m peye se yon lòt ponya m pran pou m peye l. Wa imajine w, ou chwazi detwi m pou ryen, san w pa konn kòman m viv. Men kòman moun bò lakay ou yo menm pran nouvèl sa? Kòman yo fonksyone ansanm avè w? Kisa yo di w menm? Ok, moun nan katye bò lakay mwen, paske moun nan sou gwoup li pibliye l la, nòmalman se sou yon gwoup ki fè gwoup kote m leve a. Premye reyaksyon an, yon moun te kòmante anba l, foto a lè li lage, li di èske se vre? M kwè se Solino yo rete. Epi aprè yo pwopaje l, yo pataje l. Paske pa la moun, non, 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 m pa konn nan kont a moun. Ok, mèsi. Mwen di mèsi.